Dye fidèl la beni chak moun nan lè sa a, kòman nou ye? M salye tout moun a la glwa de Dye. Mwen sou montay. Enhen. M vin priye Bondye. M vin pase tan lakay li. Men m pa bliye w non. M pa bliye w, m panse avè w. Chak grenn moun ki e toujou ap tande priyè deblokaj e gerizon, ki toujou la pou pataje pou mwen. Chak grenn moun ki toujou ap like, ki kite kòmantè, m pa bliye nou. Pandan m sou montay la m ap priye, m fè yon kout pye pou nou. E videyo sa se pou nou. M konnen ou gen lontan ou pa fè montay. Ou gen lontan ou pa plane. Men ke montay la antre lakay ou. Pandan m sou montay la. Meni, ke la gras de Dye, la favè diven fwape pòt ou. O non de Jezi. Ke tout moun èdmi, zanmi, fanmi bay defi. Gade, m deklare ke Bondye pa w la, ke Bondye pa nou an, ke Bondye pa m nan, leve defi a pou ou. Enhen, ke Bondye leve defi a. Defi ansyen, defi nouvo. M pa konnen, kèlkeswa tan defi a genyen, se pou Bondye leve defi a pou ou. Pandan m sou montay la, m ap chèche Bondye. Se sa m mande pou ou. M pa konnen ki pwojè w genyen k pa ka mache. Se pou Bondye fè yon kout volan pou ou pou l mete w deyò. E tout moun ki gen dosye, dosye bloke, dosye k pèdi nan tiwa, se pou zanj lan al deklase yo, tande. Se pou w jwenn yon bon nouvèl. Pataje videyo sa a pou mwen. Tande, paske gon gras k ap fèt pandan m sou montay la. Gon bagay Bondye ap di pou ou, tande. Ke Bondye pase wè w. Ke Bondye.